Fleury on the beat. Lil Design. Chak moun nan vi sa gen yon moun k ap fè l souri. Menm lè l san mwayen, prezans li konte pou li. Li ka pa bon nan zye yon lòt, men l bon pou li. Mwen ka menm wè bote l son lò san l pa souri. Alo, manmi? M anfòm wi, man, e ou menm? Ouf, ou konnen, sof fatig. Wi. Bon, manmi, konbyen fwa pou m di w tann mwen fini avèk afè fakilte a, apre sa m a panse sou bagay maryaj sa, manmi? Ouf. Poukisa manmi? Apa w ap fòse m marye? Oh. Antouka manmi mwen nan lari mwen pral wè Jay lè m rive m a rele w. Dakò man, m ap salye l pou ou. Ok. Oh. M pa konprann manman m menm. Manman m sanble vle kare m pou afè radòt bagay maryaj. Waw, waw. Epi l konnen l pa konnen kijan lanmou m diminye. Hello. Depi talè m wè w ap pale pou kont ou. Sa k pase? Anyen mesye. Anyen? Men se paske m wè w ap pale pou kont ou ki fè m On se connaît? On ne se connaît pas, mais ça peut arriver un jour. Tu ne penses pas? Non. Pou sa m gen nan tèt mwen la, m pa gen tan pou m pale tout bagay sa. Oh, waw. Manman. Mesye oh, fanm oh se lavi man. Ay, sa vle di, toutan w ap koze afè m, ou pa janm pa pran Yo, ou fè m sezi wi man. Ou p ap kite sou moun man. Ah monchè, men m konnen patnè m ou ye. Si bagay la pa bon, fò m di w li pa bon wi. Gade, ban m di w. Se wè w pa wè sa m sot wè la wi. Kòman m pa wè a? Kote je m ye m pa wè a zanmi? Maestro, sa m wè ou pa wè l. On ti jambon fumé maestro. Zanmi, ou pran twòp imilyasyon zanmi. Ou fè tout vi w ap koze a fanm. M pa okipe w ou menm. E bagay mawozo ap regle, ou pa wè. Se mwen k wè, se mwen k ap di w sa m sot wè a. Ebyen ok frè m. Kòm m pa wè, kòm m pa wè, je m pa nan tèt mwen m pa wè. Yo, an palan de sa, m ta pral tcheke w la wi. Men sa k pase? Tout bagay poze? Ann tou ale menn, ann tou ale. Yo, men. Oh, sa k gen la? Ah men, m fatige la men. Ou toujou ap deranje moun. Sa k gen menm? Monchè frè, m rele w la menn, e pou yon senp bagay patnè. Sa l ye la? Monchè, ou konnen se patnè m ou ye. E sèl bon zanmi m gen isit la. Sa vle di gen yon seri de bagay ki pou k ap rive, e m pa ka esplike lòt moun li menn. Oblije ou e ou pou m fè jere m menn. Ou gen yon fanm ki gwòs pou ou? Ah, kòman fanm ki gwòs? Bon, malere tankou w m frè, m ka gen fanm ki gwòs mwen? Jan w ap pale a la, m oblije mande w li paske m pa konprann, pale dwat rive dirèk paske m sot travay la, m vrèman fatige men m wè. Monchè, pou m pa pase pa 4 chemen, 1000 peso m bezwen prete nan men w la. Cheri mwen, pou w vini la Guy, ou pa mete w a douch poukisa? Ou perez? M bon, m pè pou madanm ou pa vin jwenn mwen la. Ah bebe, ki bagay madanm w ap pale la? Konbyen tan m di w ke m se paw cheri? Nou gason nou pa janm gen madanm. Ale, ou pa kwè nan mwen? Ki prèv ki fè pou m kwè nan ou? Pa di m pa gen madanm. Bon la, sa w akote m, sa w reprezante m, lè w di m pa gen madanm? M jis la konsa, konsa. Ou panse l konsa, men. M ap jwe dezyèm wòl. Pa janm gen dezyèm wòl cheri. M se paw, ou se pa m. M kite l mache, n ap ba l gaz. Wi, an palan de sa, fò w di m wap byen pran. Ou konnen, m ap manje plis. Pou matlòt mwen ka wè m pou kab m pa tonbe plis. Ah, men ki madanm w ap pale? Pou pa gen matlòt. Pou l ka jwenn kote pou l bat nou. Wè moun k ap matlòt menm li ko fè. Aprann sa. E si m ta jwenn ou avè l, sa pou m fè? Ou ka toujou jwenn mwen. Sa vle di se matlòt. Sa pa vle di se fanmi. Kisa? Wi. Sa vle di pou m jwenn avè yon fi, pou l pa fanm, sa pou l ye pou ou. Ok, vyann nan ap fè kisa? Vyann nan pa manman m pa vle di m nan vyann non. Ou cheri, si w. Nou menm gason, nou gen pawòl menm pou nou leve mò. Yo, m bezwen 1000 peso a ijan baz, ijan. Prete 1000 peso nan menm ou pa ban mwen. Dèfini ou toujou bezwen kòb prete men. Si m pa mande w prete, kès m ap mande prete ankò menn? Chè meyè bagay la menn si w te tchek on travay menn li t ap bon pou ou wi nèg. Kòman travay la menn? Bon ou konnen etidyan m ye, kisa m pral fè isit la menn? Etidyan pa travay? M ap pede mache sal nan tout lari nan konstriksyon menn. Etidyan pa travay? Pa fè m jan de bagay sa monchè. Ou vin grate sanm nan monchè. Antanke patnè m pa kwè e Jezi Kris m vin mande w la menn? M w ap preche m. Pa genyen non nèg, paske li t ap meyè wi menn si w te tchek on travay nèg. Ki travay m pral fè a? Ki travay ou konnen? Tout kalite travay nèg. Ah monchè, pa fè m sa monchè. Ou mèt a, ou vin gate sanm pito w ale monchè. Ah, men moun k ap travay nan konstriksyon e pa moun li ye menn. Jiska prezan m pa di e pa moun yo ye non menn. M genlè pa travay nan konstriksyon ou m pa t mande w. E travay m vin mande w. E pa tande bagay la monchè, on fanm ki gwòs pou ou tande. M pa gen fanm ki gwòs non baz. Ou mèt ale, ou mèt ale ale w baz. Bagay raz w ap fè la monchè. Bagay m degoute menn. Ou gen pou wè nèg la gen kòb lan men l byen pwòp tout bagay sa e l ap fè kaka l pa ka prete w kòb la. Si m te foure l la m t ap jwenn kòb. Rale zam ou tire yo, yo pral di w mechan. Pa gate sanm nan wi menn. Fè jounen la wi, pou lòt randevou. Ay kiyès wi? Pòt la frape wi. Ay ki bagay pòt ap frape sa? Ou pral gade. Ou pat gen okenn randevou? A pèsonn cheri, sou kal Daniel. Gade gade kèk kap piti.